Si n ta vle touche mo tankou enflasyon, to dechanj, mache komès, bidjè, moun ki li nan gwo liv ap gentan wè n ap pale de ekonomi. N ap fè on virewon kèk mezi Bank Santral te pran pandan kèk ane. Nou nan dat 3 jen 2019, yon nouvèl fenk tonbe sou mache ekonomik lan. Jean Baden Dubois, gouvènè Bank Repiblik Dayiti a nan yon konferans pou laprès di li pran nòt pou goud la k ap plonje nan twou sou mache ekonomik la fas ak dola ameriken an, yon enflasyon ki te franchi 17,7 pousan. Nan moman sa a, yon goud ki san valè. Pou gen yon dola, w ap bezwen 93 goud 87. 17 novanm 2020, Yon tweet BRH. BRH fè konnen 10 milyon dola ameriken te lage sou mache ekonomi an jis pou rive estabilize goud la. 10 milyon sa a, se twazyèm enjeksyon ki fèt pou ane fiskal 2020-2021 an. BRH fè konnen yon montan total 34 milyon dola ameriken se twazyèm vèsman ki fèt. Èske se yon goud k ap pran chaplèt tout bon anba dola ameriken an? Bank Santral pou kò l te lage nan mache ekonomi an 230,5 milyon dola nan ane fiskal 2019-2020. Èske tout bon goud la tounen yon awousa k ap vale dola? Poutan, plizyè ekonomis fè konnen Bank Santral p ap ka kenbe pou lontan estrateji sa a. Pou kenbe goud la anfas dola a, ekonomis yo di pou n fè valè goud la, se envesti nan pwodiksyon nasyonal, kreye travay, ouvri pòt pou touris ak espò. Lè sa a, n ap gen yon ekonomi k ap mache. 18 novanm 2020, 64,14 goud, se nivo kòb pou gen yo ba w pou yon dola. E si w bezwen yon dola, w ap bezwen 67 goud 55. Daprè sit BRH la, se yon BRH ki p ap dòmi nan fè tweet. 5 mas 2021, BRH fè konnen sou kont Twitter l, jou jedi ki te 4 mas 2021 an, li te gaye 15 milyon dola nan mache a. Moun ki te nan zòn nan poze tèt yo kesyon, nan ki sektè e nan ki blòk lajan sa te simaye? Se yon montan ki separe e vann. Si n ap li Nouvelliste, sou menm kont Twitter BRH la, sa a se dezyèm lajan yo gaye sou mache ekonomi an. Nan dat 28 janvye 2021, yo te simaye 12 milyon, yon total 27 milyon, pou premye trimès lane a. Nan yon entèvyou ekonomis Enomy Germain te bay Rezo Nòdwès pou l te bay sa k vrè pwoblèm avèk rate deviz dola, sa ki bay yon dezekilib antre lòf e lademand. Yon peyi san palman depi 2 lane, sou ki bidjè Leta ap fonksyone? Yon peyi ki san zavni. Antouka, chay yo anpil, èske gen yon ekonomis tout bon nan peyi a? Èske gen yon ekonomi tou? Bidjo TV, an kolaborasyon ak Mayolèn.